Detèminasyon e kouraj se de mo e ke mwen chwazi pou ke mwen kapab pale de yon bèl atis. E atis sa li se Rutshelle Guillaume. Ebyen, ann al swiv avè m. Hey baby, m anvi di w kisa, kisa k fè m vle w rete la. Ou gon jan w fè m. Kite m di w, se premye fwa m santi m konsa nan vi. Jan ke nou di nan anndan gwo diksyonè yo oubyen anndan diksyonè yo defini pa egzanp detèminasyon kòm kalite oubyen atitid ke yon moun li genyen e ki fèm. Kouraj li se fòs moral pou ke nou kapab aji malgre difikilte yo, oubyen enèji ke nou genyen pou ke nou kapab fè kèk aksyon. Se fòs nou genyen devan danje yo oubyen soufrans yo. Se ke se yon moun ki pa pè avanse. Rutshelle Guillaume li se yon moun ke nou menm nou chwazi pou ke nou kab atribiye de mo sa yo ansanm avèk li. Se pa ba li ke nou ba li l, men se sa ke li menm li genyen lakay li. Detèminasyon e kouraj. Kouraj e detèminasyon. Li genyen lè de lakay li. San ke nou pa pèdi tan, nou konnen ke Rutshelle Guillaume, kiyès ke li ye, nou konnen kilè ke li menm li te kòmanse egzakteman tankou karyè mizikal li, li te debite an 2013, jan ke nou chak nou konnen avèk yon bèl videyo ki se Kite m kriye. Epi aprè sa, li te gen yon albòm ki ta pral sòti an 2014, ki se Emosyon, e yon dezyèm albòm ki t ap gen pou sòti ankò an 2017, ki te rele Rebèl. Sa yo se epi bann lòt mizik ankò, m pa bezwen pale de yo. Men jeneralman sa ke m vle pale de Rutshelle Guillaume. De kote ke l soti a, a kote ke li menm li ye jodi an. Gen de mo sa yo ki detèmine l, ki di men kiyès ke Rutshelle Guillaume nan li ye. De mo sa yo, pou n di byen, ki dekri l, kiyès Rutshelle Guillaume nan li menm li ye. Jan ke anpil nan nou, nou konnen pakou mizikal li, menm jan nan vi prive l, jan ke anpil nan lefè ke li gen yon vi e ki te enpe piblik, e anpil moun nou konnen anpil bagay ki pase nan lavi l, kèk bagay ki pase ke anpil moun konn kritike l, gen anpil jiskaprezan ki toujou ap kritike l, malgre tout kritik ke yo te ba li yo. E nan moman li te pran pi, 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 pi gwo frap yo, li pa t ko nan nivo ke li menm li ye jodi an. Se sa k fè nou pale de detèminasyon avèk kouraj ke li menm li te genyen. Nan moman ke li te pran pi gwo frap yo, si ke li menm li te rete, li pa t prè pou ke li menm li te avanse, pou l te afwonte difikilte yo, jounen jodi an, moun ke l ye jodi an, li te gen dwa pa moun sa. Men, li pa t pote twòp atansyon ansanm avèk moun yo, paske li menm li te genyen yon rèv. E se pa rapò avèk rèv li a ke li menm li te genyen an, jounen jodi a, ki fè ke li menm li la, malgre tout sa ke yo menm yo fè, malgre tout sa ke yo menm yo di de li menm, e li kontinye avanse, e nou kapab wè kounye a, ni o nivo nasyonal e entènasyonal, nou wè ki enpak ke li menm li fè. Se pou m di nou, nou kapab pran Rutshelle kòm yon egzanp, anpil nan nou ki jèn, ki vle avanse, swa ki ap pran tak nan men moun, e anpil kritik. Men nou pa dwe bese lèbra. Nou dwe avanse. Nou dwe fè fikse sou objektif ke nou menm nou genyen, sa ke nou vle reyalize yo, pou ke nou kapab reyalize yo. Si nou detèmine tout bon pou nou fè fas ansanm avèk difikilte yo, nou p ap kanpe, n ap avanse. Menm jan ansanm avèk anpil gwo jwè foutbòl yo, nou ka wè jan ke yo menm yo detèmine. Si nou kapab site kèk, tankou si nou pran Cristiano Ronaldo, nou kapab wè ki efò ke li menm li fè jodi a pou ke li kapab o top ke li menm ke li ye. Si nou pran Leo Messi, ann gade, n ap wè. L ap drible, y ap takle l, men tak yo pa enpeche ke li avanse. Malgre w ap takle l, li pa vire gade dèyè, sèlman li ap fikse, l ap file devan. Nenpòt lòt jwè foutbòl yo, tout yo gen prèske menm atitid la. Se fikse objektif la, malgre tak y ap fè dèyè nou, epi nou ale. Jounen jodi a, e sa k pase ansanm avèk Rutshelle Guillaume? Rutshelle Guillaume, yo takle l, li pran anpil tak, li pran anpil, anpil, anpil tak, men malgre tak yo, li pa tonbe. E menm lè l tonbe tou, li tonbe paske menm jwè yo, jan ke m t ap di an, menm lè w wè ke anpil fwa, y ap takle yo, yo pa tonbe, yo toujou file. Men, menm lè ke yo tonbe, yo leve, yo pa ret atè. Yo pa ret atè. E nou konn wè, gen kèk tak ou konn fè, sitou nan sifas reparasyon an, ki sa ke yo ba w penal la, epi n ap wè menm jwè sa ou fin takle a, epi li menm ki leve pran balon l, epi l al fè, li bay repons ansanm avèk moun ki te takle l la. Enben, w te takle m pou m pa t rive la, enben, m montre, menm mwen menm nan kounye a ki fè l. Menm jan, Rutshelle, li kontinye briye, malgre tak li te konn pran, li kontinye avanse, li kontinye avanse pou ke li menm li kapab rive kote li a. Nou chak ki gen yon rèv, ki gen yon objektif, fikse l, detèmine, itilize 2 mo sa yo pou ke nou kapab avanse. Mete detèminasyon nan sa ke nou ap fè a. Jis panse sa ke lòt moun ap di de nou, se pa li ki enpòtan, men se pa nou an. Pa panse avèk si yo pral takle nou pa, men se chèche direksyon bi a, e li ki enpòtan pou nou. Moun k ap takle nou an se wòl li pou l takle n, men nou menm wòl nou nou menm se direksyon bi a. N ap pran direksyon bi a, kèlkeswa sa k rive. N ap avanse epi jiskaske nou make bi a pou ke nou menm nou atenn objektif ke nou menm nou genyen an. Se te yon plezi pou ke nou te kapab pale ansanm avèk nou nan sans sa. An nou chak, yon lòt fwa ankò, pran Rutshelle kòm modèl sa ki bon lakay li yo. Pa gen moun ki pafè. Men gen anpil bagay ki bon ke nou ka sèvi ansanm avèk yo e ki pou pèmèt nou avanse nan lavi nou. Malgre yo takle nou, nou p ap tonbe, men n ap kontinye avanse. Se te Nou La Officiel. Pa bliye pataje videyo a, like li, epi kite kòmantè pa w la. E kòmantè w yo ap trè itil. E se yo menm ki pral pèmèt ke nou menm nou kab avanse. Ki pral pèmèt ke nou kab fè plis efò toujou nan pwochèn videyo ke nou ap gen pou nou fè yo. Si w poko abòne, tou fè sa, si toutfwa w te rete tande videyo a rive jiske la. Pwochèn videyo yo, pou ke w kapab jwenn yo.